Nan ane 2020, 2021, si w ta mande 95 pousan Ayisyen ki pi move prezidan ki gen nan mond lan, y ap di w Jovenel Moïse, manifestasyon tribò pa bò, peyi bloke, peyi lòk, anpil dega. Malgre Jovenel te vle dyaloge ak moun ki te kanpe dèyè tout dega sa yo, tout te refize. Genyen ki di sa. 18 novanm se dènye 18 novanm ke Jovenel ap gen pou l wè nan peyi an. Li p ap gen chans pou l wè yon lòt 18 novanm ankò. E genyen ankò ki di sa. Jovenel Moïse n'est plus président de la République. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd, se yon ti malandren k ap fè dezòd, e nenpòt moun ka fout l yon souflèt nan dyòl li. Pandan m ap pale w la, e se l'avocat qui parle avec conviction. Se kòm se yon ti vakabon k vòlè yon bagay moun, nan fout l yon kalòt nan dyòl li. Misye pa prezidan! Jounalis, radyo, tele, blogè, pifò se te motè sa k t ap fèt la, paske yo pa t janm poste bon bagay ki t ap fèt yo. Li t ap goumen pou bay kouran, gen youn ki di sa. Èske popilasyon ka peye kouran 24 sou 24? E anpil atis patisipe, gen youn menm ki di sa. Mwen vin la pou m sipòte Izolan k ap fè yon mouvman, se yon mouvman atis li ye. Men se pa mwen k ap pale, achiv yo la. Gen ki di Jovenel ale jodi, demen peyi ap kling, sekirite, p ap gen fatra ankò, epi jounen jodi a la nou tonbe nan sa. Bon men nou touyel kounya tout bagay ap byen mache non nou pi mal nan vann konsyans nou pou 1000 goud jounen jodi a la genyen ki te konn ap rele aba kap di yo regrèt sa yo te konn fè a e genyen tou ki wè reyalite a men yo pa janm pale de sa.